Ou di m kiyès ki Jessica, wi. Manzè serye? Swa di m kiyès ki Jessica, oswa 50 mèt ou ye la, m fann tèt ou. Èske w wè? Ah, pitit gason m, ou pran nan yon mouvman chas a lòm. Ah, lè yo di w konsa pa montre makak tire a, ou al montre m tire? Ok, ok. Ret la, ret la, ret la. E pa kouri. Sible yon sib epi abat li, fò gen fòmasyon, fò gen l'art de tirer nan ou menm. Epole. Tire, tire. Ok, ok. Ou al montre m tire? Dakò. Tèt ou m ap fann. Cheri, pa kite w gide pa lespri di kolè, cheri, ou serye sa w fè a? Ou di m kiyès ki Jessica, wi. Manzè serye? Swa w di m kiyès ki Jessica, oswa 50 mèt ou ye la, m fann tèt ou. Jessica? Ou gen matant ou k rele Jessica, ou gen kouzin, ou gen ti nyès ou. M pa konn ki Jessica fiks. Epi tou l kòken l odasye l ap mamote kouzin mwen l ye. Li di m pa konn tout kouzin mwen yo, pa vre? Kèt mesye! Sa pa gen rapò ak jalouzi sa w fè a menm non! Ou pran m pou egare, ou pran m pou enbesil. Bon ou wè la, ou wè si w pa vanse la m p ap ba w manti. Ou wè 4 bobonn ki devan w yo, m tou boukannen pitit gason m. Merd! On dènye fwa Sektò, kiyès ki Jessica? Bebe, poko, poko boukannen m. Bon m di w. Wè, met sa anndan cheri vin a retrase sa. Sa e kòb studio m t al kreye pou ou a tande. E kòb Meksik la. Enben oke gason m. Wè kote w ye a la, sòti de men anlè, mache tipa tipa. Pou n antre anndan pou n al konte l. Enben, met zam nan atè, m ap sòti. Met zam nan atè cheri, m ap vini wi. Tipa tipa m di w wi, paske depi w bouche m ap eklate sèvèl ou. Don't worry cheri, ann fè lapè. Lè mache tipa tipa.